fè sonje m te di w sa jodi a, yon fan enkoni voye yon voice pou ou pou l di w ou pa sèlman gen mond entènèt la k ap gade w, gen lòt je k ap gade w e ou fè plezi ak yon pakèt moun ou pa ta ka panse. M swete ke ou konprann sa m di an, m swete ke ou pran konsèy la. E si ke w renmen fan ou yo, ou kwè nan travay, ou se yon fanm de pye pantalon, ou se yon fanm ki rele fanm, ki gen fanm nan fanm li, sispann a jan de bagay sa yo. Pa eseye jistifye tèt ou pou anyen. Travay, fokis, kwè nan rèv ou, vanse paske w ap rive. Hey! Woy! Gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen. Je demande à tous les zuzus de ma page de rentrer en classe. Ou tankou Natacha. Sa se twazyèm nimewo lan ma chérie. M pa konn si sa yo se pou ou ok. So kòm m ta pral post yo sou Instagram nan pou nou ok. M pa konn si vòz sa yo gen rapò avèk yo. Si w gen rapò, m te bay Demi-ex zetwa ladan yo wi lè Demi-ex panse ke m te gen rapò avèk Joama ke ou t ap fè sou entènèt lan, foulay. Ok men li gen dwa gen rezon k fè l pap lage yo m pa konn si se pou yo ye m tande m pa genyen yo humm ok m pa konnen non m pa konnen m pa konn si w koupab si w inosan but lè m te lage yo ou ta pral di m djab epi kote nou konnen nou konn ale a nou ta prale pou mwen e mwen menm m tap ret pou tann nou tout wi m tap ret tann m ap tann nou tout jiska mentnan. Ma chérie m poko janm lage anyen tande. M poko janm lage anyen. M lage de twa grenn mesaj. M pa, m pa, m pa lage yo pou li. Erezman l pa t gen tout. Se swa jamè kite nou pale. Ki pran le soin ki ap swiv ou. Ou gen moun tou kap bouste w sou lòt pant ki pa pant entènèt la ki ta renmen wè w rive san ke yo pa pale avè w. M pa ka pral kòmsi di men ki atis nan sinema k ka reprezante Ayiti yon kote, m pa pral rive la. Men m vle di w si ap gon tri, l ap fò e difisil pou w pa ladan. M pa gen ase pouvwa pou m mande w pou w stope mesaj lan. Men si ke w ap travay se pou fè fan ou yo kontan, w ap travay premyèman pou tèt ou e fan yo, m konprann ke si mwen chèche nimewo telefòn ou, premyèman se mwen ki chèche nimewo telefòn nan, dezyèmman mwen jwenn nimewo a, ou pa konnen m, mwen pa konnen w non plis, e m chwazi ekri w, voye voice sa pou m di w sispann pa jistifye w devan pèsonn. Pa gen anyen yon moun fè nan fènwa pou konprann ke nan lajounen w ap ka pèmèt ke tout moun te wè l te fè l nan fènwa. Ke w konnen ke w an afè avèk atis la, ke w pa an afè avèk atis la, stop ak bagay sa a. Kontinye karyè ou, kontinye rèv ou, swiv lòt atis ki reyisi nan sinema ayisyèn nan. Swiv yo. Dayè ou gen potansyalite a, ou se yon bèl aktris, yon bon aktris, e ke, like, m pa wè rezon vrèman pou Ansyen yo ap swiv nou, sof ke yo pap janm bay de seri de moun enpòtans sa a paske nou pa travay pou li. Se paske m vle, m di w sa e paske mwen wè potansyèl la. Sa m ap gade an m wè l, e m konn sa m ap gade an, e m wè kote sa m ap gade a ka ale. Nou gen moun k ap swiv nou, so an jeneral, Kontinye travay ma chérie. Kite sa w ap fè a. Ou pa bezwen poste, silteplè, rann mwen sèvis la, ou pa bezwen poste videyo, pa poste foto, pa poste mesaj. Paske to ou ta, tout bagay nèt ap klè. Tu es jeune, tu es belle, tu es une bonne actrice. Christie, vanse, vanse, paske w ka vanse. Fè sa w gen pou fè. Sonje m te di w sa jodi a, yon fan enkoni voye yon voice pou ou pou l di w ou pa sèlman gen mond entènèt la k ap gade w, gen lòt je k ap gade w. E w fè plezi ak yon pakèt moun. panse. M swete ke ou konprann sa m di an, m swete ke ou pran konsèy la. E si ke w renmen fan ou yo, ou kwè nan travay, ou se yon fanm 2 pye pantalon, ou se yon fanm ki rele fanm, ki gen fanm nan fanm li, sispann a jan de bagay sa yo. Pa eseye jistifye tèt ou pou anyen. Travay, fokis, kwè nan rèv ou, vanse paske w ap rive. Te byen ansanm ak Fedna. M te byen ansanm avèk Fedna se pèsonèl pa rapò avèk Ricardo paske se relasyon pèsonèl li te gen a Ricardo ki fè m te byen a Fedna paske se Ricardo menm ki te banm ki te banm kontak Fedna ki te voye m al akonpanye Fedna toutolon de gwosès li se sa k fè m te m te m te zanmi Fedna paske mwen menm lè sa a Fedna te fèk ansent mwen menm m te prèske atèm rezon pitit Fedna a w ap wè pitit mwen an gen katran pitit ti gason Fedna a nan twazan li li pye pou pye dèyè Angel an 2017. Ok so m pa ka konprann poukisa si tout fwa amitye mwen a Fednaelle pa ka kontinye ankò mwen poze pou Fednaelle jwenn mwayen pou l moute du jour au lendemain sou entènèt la pou l rele Dermi-X TV pou l rele Doudoune Black-Haitian pou l rele yon pakèt lòt m pa konn ankò li di m trèt li paske m di l ke jodi a se ra se ta m pap kanpe anfas Ricardo ankò Fedna ban m di w se ou menm ma chérie ki te renmen a Ricardo Nelson se pa mwen menm. Mwen te sipòte w lè w te nan yon pwoblèm paske tout zanmi toujou la pou la pou sa. Lè w byen ansanm avèk yon moun, ou pataje vi l chak jou, si depi 2017 m ap sipòte w, depi 2017 w ap rele m nan telefòn minui, inè, dezè, twazè di maten, w ap pote m plent, si 2010 depi 2017 m ap akonpanye w, ma chérie m te kòmanse akonpanye w depi lè w te gen yon grenn piti. Ou vin gen 2. Li li poko bon. M gen enpresyon ou fè tès de gwosès sa maten nan aprè midi ou nik aprann ou konnen ou ansent Fedna ou pot pwoblèm nan ban mwen. Men si son lè se pòt prensipal la se li k te legliz la si jounen jodi a ou pèdi lafwa ma kòkòt mwen di w ok pa gen pwoblèm rete nan patiraj ou m ap ret nan patiraj mwen. M pa janm moute sou rezo sosyo pou m pale de ou. M pa janm moute sou rezo sosyo pou m lage mesaj ou. M pa janm moute sou rezo sosyo. Mezanmi depi 2017 Fednaelle, mwen menm ansanm avè w nou gon amitye. Fè 2017 a no jou Fednaelle pou wè pou wè pou wè achiv Christie te ka genyen. Men kisa sa pral koute m lè w te konn di m on bagay pou m pran l pou m mete l sou rezo sosyo a pou m sal non w. Kisa m ap jwenn nan sa Fednaelle François? Hein? Kisa m pral jwenn lè w te di m on bagay pandan nou te zanmi kounye a pou m moute sou entènèt la pou m voye l bay on medya? Pou m jwenn ki glwa Fednaelle? Moun pa konn jwenn glwa nan fè moun mal. M bouke. Nou kite m an repo. Paske a chak fwa manman m ap wè bagay sa yo, li fè l mal tou. Paske l konnen l leve bon fason. Nou ka ban m tout non. Men nou pa ka di m ke m trayi Fedna. Kòman moun trayi moun? Fedna gen pwoblèm le fè ke m di l ke li pa posib si m se yon aktris, si Ricardo rele m sou yon pwojè pou di m pap jwe nan pwojè a paske m byen ansanm avè w. Li pa posib si Ricardo bezwen sèvis li rele m li di Christie m bezwen fè fè tèl bagay epi ou di m pa fè l paske mwen byen ansanm avè w. Se ou menm ki t ansanm avèk Ricardo Nelson, se pa mwen. M te jis yon zanmi pou nou tou de e mwen te zanmi w par le biais de Ricardo. M pat sipoze m pa m pat anvi site non Ricardo nan live sa paske li pa gen avè li pa gen avè avèk sa w ap fè m sibi sou rezo a men kòm se li menm ki te mete m rapò amitye m ansanm avè w te kòmanse pa li se li ki te pon an m oblije site non l. Fedna kisa sa pral koute m pou m kòmanse m rakonte depi lè w te gen depi lè w t ap ou t ap renmen a Ricardo pou rive nan premye pitit ou dezyèm pitit ou sa sa pral gade m kisa sa pral jwenn nan rakonte sa. Fèl aprè sa ou moute pou ou ka bon sou tout moun ou moute ou vin ou vin ou vin moute sou moun nan gwoup la mwen menm ou konnen m pa janm pran drama nan men moun m te konprann sa kap fèt la depi lè w te voye lion lakay mwen vin chita anndan andan anndan chanm mwen pou l vin swadizan di m ke li renmen w tout bon li vle sesi sela ba pou Fednaelle mwen te di lion klè Sa lap rakonte m nan m pa konnen l, si l renmen w lap just pwouve l, se sa m te di l. E depi lò m pa konn janm kanpe anfas ou menm ansanm avèk Lion mwen menm. Ou fè chwa w, m wè l bon pou ou, m wè nap avanse. M toujou bat bravo, men m konnen se djòl mwen k fè Lion ap fè tout sa lap fè yo la, paske m te gentan ba l defi an. M te gentan di l konsa djwama lap esplike yo la, li vle fè kwè yo la, mwen menm m poko m pako kwè yo, paske m pa t ka konprann. Se pandan nou di nap edel monte chanèl li an, konl wè li kòb li, nou te pranl a 3000 moun sou chanèl li an li wè lap avanse a, epil te gentan damou kòm un fou. Bon m ka konprann sa, bon lanmou an ka kòmanse konsa, e si w gen santiman pou moun nan, mwen prime santiman w lan paske m konn kisa sa vle di santiman ok, mwen primel e m priye Bondye chak jou pou bonè w. pou bonè fèt ansanm avèk li paske m pa ta renmen wè mal pou ou ma chérie. Men poukisa ou still kontinye ap voye drama, voye yon pakèt moun nan kò m? Li pa posib e nou tou 2, ni ou menm ni Milova, nou met tèt nou ansanm. M pa ka konprann. Kounya pou pa ta gen ni 2 ni 3 moun pou pran mi pou kole nan kò m, pou ap fè m pase pou bèt nwa sou entènèt lan se Milova? Ki Milova? Milova ma chérie ou genlè fòl! Paske w pa ka kole nan kò m konsa, m pa gen kenn pwoblèm ansanm avè w, m pa di w je wouj yon jou. Ou moute sou entènèt la nan pwòp emisyon m pa konnen live sa w t ap fè an, ou di pawòl ou.